ba w. Anpil moun ap plenyen, di yo regrèt yo te vote Jovenel. Yo pral vote yon Ayisyen konsa ankò. Ou ka konprann non? Yo pral vote yon Ayisyen konsa ankò. So, fò n meyè pafwa reflechi avan n vote yon moun. Fò n panse, ki rèv li? Ki detèminasyon moun nan genyen? Se pa di m leve m bon maten, vant mwen fin plen, m fin manje, vant mwen plen, epi m pran tout tan m, tout plezi m, epi mwen peryòd eleksyon, epi m pran kat m al vote yon moun. Ki rèv Jovenel te gen pou nou, daprè nou? Anpil moun te fou, nèg bannann nan, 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 nèg bannann nan. Pafwa tou gen te ap di te vèvenn, sa ou pa vle wè li ap wè. Yon grenn bagay ke m te toujou ap konprann jèn sa, m di, pap, ki koulè bannann nan bon, pou menm si po a pou jwenn mwen. Jounen jodi a gen anpil moun, si te jwenn po bannann sa pou manje, omwen li ka apresye gaz. So, li pa fasil. Yon ti pale, tou kout. Moun k ap vann vòt pou 1000 goud yo, 500 goud yo, 250 goud tou. Ou konprann? Nou pa janm rann kont ke bòl ke moun sa ki achte vòt nan men nou pou 250 goud, 500 goud, 1000 goud la, ou pa janm imajine w ke bòl twalèt, pèmèt mwen ekspresyon wi, bòl twalèt lakay li an vann pi chè ke ti bouda monnen li ba w lan. Ok, bòl twalèt li a pa konpare l 500 goud ni 1000 goud. Kòmsi yon moun, yon bòl pou yon moun twalèt, konbyen kòb ou panse l ka peye l daprè ou? M pa gen pri l non, men m ap vin apre m ba w lòt la. So, sispann vote kowonpi, sispann vote vòlè, sispann vote kriminèl. Ok, aprann reflechi. Fòk nou gen rezèv. Èske nou ka fè chwa ap vote yon ekip moun ki pa reprezante nou ditou ditou? Tout lasent jounen moun ap mouri, moun ap mouri, moun ap mouri. Pa fè sans. M pa la swete pwochèn fwa. Ok?